M pa t gen appointment. Look at me now. Hey YouTube, sa k ap fèt? Welcome back sou channel la, se Din the Best ki antre lakay ou pou yon lòt video. So, video jodi a, se yon vlog ankò, nou pral fè yon ti vlog, ok? So, mwen prale fè lashes mwen, pral fè zong mwen, and then, m deside fè video pou nou ale ansanm avèk mwen, ok? And m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk channel la, tout moun ki voye l ba yon fanmi, ba yon zanmi, mèsi, m ap fè tout efò pou m pote bèl video pou nou, ok? So, nou pral kite lakay la la, and then n ap wè. Oh, m ap montre nou outfit mwen, ok? So, mwen mete sa, and then mwen mete sa nan pye mwen, paske l fè frèt. Epi, sa se mwen menm ankò. Ok, so, jan m di a, n ap wè nan machin nan. Ok guys, mwen fini fè lashes mwen la, nou ka wè. Lashes done, ok. M tèlman pa fè lashes mwen lontan. Yes, m pa fè lashes mwen lontan. Rezon, m te gen yon dam m te konn fè lashes mwen nan men li, epi li te vin gen papa l mouri, epi li te tou fèmen espas li, epi m te tou pa t janm fè lashes mwen, kòm m pa t janm vle ale nenpòt kote, epi m te wè demwazèl sa, I was like, ban m ba l yon esèy, epi m fè li, m vrèman renmen li. Sèlman sa, but m wè sa, m renmen li, li vrèman like look natirèl, but sa m pral jwe ladan yon ti kras, paske m wè l yon ti jan kole, m pa konnen si fò m al bwose li, I don't know. Why grenn sa konsa? So anyway, m ap ranje li pita. But yeah, kounye a nou pral fè zong lan. M pa t gentan fè rekòde anpil pou nou, paske m te tèlman an reta nan appointment, m te oblije ap kouri ale, m pa t fè pati sa, but pou zong mwen an, menm si li fè nwa deyò a, m ap bat pou m rekòde pou nou, ok? N ap wè talè. M nan nail salon lan kounye a, guys, m ap fè zong mwen. M byen kontan yo pran m paske m pa t gen appointment. Moun mwen te bezwen pou fè zong mwen an, li pa disponib, epi tou m jis ale nan nenpòt studio. So, espere ke yo fè zong mwen byen. Paske m pa fè anyen konplike. Le plus souvent, m toujou fè zong mwen nwa oswa blan. But, m pa abitye avèk moun sa m kijan yo fè zong, m ka jis pran yon bagay. M jis ka fè zong mwen very natirèl. Instead pou m t al fè yon bagay m pa renmen. Oswa m ka fè, yeah, m panse m ap jis mete yon koulè natirèl pito. Lè konsa m pa, talè m fè l m pa renmen l. But, yeah. Ok, mes amours, sa se zong lan. Li bèl, right? Yeah, so, mwen pral ba nou detay talè sa k fè m fè nwa. Ok, m ap vini. Check. M fini. Fè nwa pran m deyò. But m renmen zong sa, wi. M te di m pa fè nwa, but m fè nwa. Rezon poukisa m fè nwa. Dam sa, li te vrèman janti. M te toujou pè fè kòmsi nwa pou yo pa fè l byen, but dam sa li vrèman janti epi li tande. Li tande paske dabitid depi w al nan chinwa yo. Avan l te kòmanse ap ban m kèk ti bagay, wi, m pa t renmen. Paske depi w al nan chinwa yo, yo toujou vle se sa ke yo vle pou yo fè. E sa k fè m pa renmen, m pa renmen pou m fè yon bagay m pa renmen l. Epi, pandan li di m, mwen mèt fè nwa, wi, m di m pa ka, m pa konn ki zong m fè paske dabitid m toujou fè zong blan, zong nwa. Li vrèman difisil pou ta zong, kòmsi pou m ta met yon koulè nan zong mwen, konnen m vrèman ap sòti, zong mwen pa fèt, m jis gon koulè lakay mwen, m mete l. But e pa, m pa renmen al fè zong mwen nan estidyo pou m mete lòt koulè. Epi, li di ou mèt fè l bagay sa yo. Epi li tande, paske dabitid yo gon jan yo pa renmen mete vèni nan tout kwen zong ou. Epi mwen m ap plede gade, m di l mete vèni nan tout zong mwen. So, m pran, m definitely ap tounen. Next stop mwen, m pral achte pizza pou mesye dam yo. Paske jodi aswè a la m pa, m twò bèl, m twò giving body pou m cook. Pa vre. Li jis twò ta. M te gen pou m fè manje jodi an, but rezon k fè m pa fè manje, m te gen pou m fè lalo jodi an. Li ap twò ta pou m ta al kòmanse fè lalo. Se sèl vyann pou m te fè lalo m te mete deyò. So, m pa gen lòt vyann deyò, m ap oblije pase achte pizza avèk chicken wings pou nou ka manje aswè a. Pizza. Pizza. Look at me now. I'm tough. Mwen m ap pale, m ap fè jès. Wè, èske se sèl mwen menm? Depi zong mwen fèt, ti dwèt sa yo pa ka ret atè. Ti dwèt sa yo pa ka ret atè. Oh, nou gen pizza kounye a. Dam sa fè m pran yon bagay, m espere li bon. Garlic chicken. M manje garlic chicken, men m konn fè garlic chicken lakay mwen, but nan store lan, li look, m ap, epi, e pa vyann yo piti. I don't know. So, m ap goute li pou mwen. Ugh. Paske m grangou. They don't just use the same pan to make the sauce. So I need a little bit more. Drain this juice. We live, baby. Non, ba, m jis santi garlic lan, lay la twò kri ladan, but lè m fè lakay? Nou wè la, m ap met chicken, m ap mete piman ladan. Pou m manje. M santi vyann yo, m santi vyann, talè Kiki, m santi vyann yo pa ase non, but it is what it is, n ap oblije manje li konsa, epi vyann yo pa menm gou menm, anyway, so, ann ale lakay. She said, I like the way you hold me, I like the way you squeeze me. I like the way you spank me, I like the way you humble me. Blue wings, no? That's, this one is barbecue. Oh, barbecue. Embe, And then get cheese. I got cheese pizza for Abigail, 'cause Abigail, yeah. Wi, mwen Abigail se cheese pizza li renmen. Wi. Embe, gen meat avèk. Sa se beef, ok? Pizza avèk vyann bèf, ok? Wi. Yes. Nou pral manje. We watching movie tonight. Yeah, movie night. So, nou pral fè movie night. Ban m goute barbecue a, ban m lave. Mommy. Yes. Did you buy any drinks or something? But at least we have drinks in that We have juice in the house. Huh. But you see my nails? Oh, let me see your nails. Ooh, but why pick black on it? You already know. 'Cause I love black. And I got my lashes done too. Ooh, that look pretty. Yeah, you guys wear lashes, huh? Papa! Ranch, but my ranch, not mete mayonnaise. Ew. What's so ew? It's good. You think I was not coming for you? You say ew. No. No. Let me try it so I can know if it's ill for real. Just a little. It's like it's ranch. Yeah, just a little bit. Let me find out if it's ill for real. I'll taste. Yeah, you didn't even taste nothing. What? It's ill? No, that's all right. Right. The chicken is ill, especially the look. I'm gonna have to put hot sauce to eat it. Yeah, boy. That's how Papa wake up. He just wakes up and get out the room. Yep. All right. Mwen wè se mache chicken ankò. Garlic parmesan. That's nasty. So, what's 82 plus 92? Ooh. But yeah, guys, rive lakay mwen, mwen montre nou tout sa m t ap fè pou jounen an. But please guys, abòne avèk sou channel la. Si ou pase sou channel la, ban mwen love la, abòne avèk channel la. And then voye l ba yon fanmi ou, voye l ba yon zanmi ou, kòmante ki videyo ou ta renmen wè sou channel la. And then m ap pote videyo pou nou, m ap pote bèl videyo pou nou, mes amours. Epi n ap wè nan lòt videyo ankò. Ok, bye bye. Mwah.